Otorite Larepiblik Dominikèn yo ekri maten an la yon lèt, yo mansyone non yon pakèt otorite nan mond lan pou otorite sa yo kapab vire je gade Ayiti. Nou sonje, depi yè ke n ap di w, jodi a ki se jedi 5 me 2025 lan, pral gen gwo reyinyon vè 4 è dan laprèmidi jodi a. Ebyen, maten an la, 3 èks prezidan yo avèk Luis Abinader ekri yon lèt ki gen non prezidan Lèzetazini, ki gen non Vladimir Putin, e ki gen non prezidan, ebyen, Lachin, prezidan Emmanuel Macron, prezidan, medam e mesye, Repiblik de Kore a, e plizyè lòt otorite yo ekri nan non yo nan lèt la. Yo pa mande de twa bagay pou otorite sa yo vire je yo sou Ayiti, paske Ayiti se yon menas pou rejyon an. Sa k ap pase ann Ayiti a, li pa sèlman afekte la Repiblikèn, men li afekte rejyon an antyè. E sa ki koz, avan menm ke reyinyon an kòmanse, yo gentan ekri yon lèt, yo mansyone non yon pakèt otorite nan mond lan. Tout sa yo n ap gade la, se non otorite nan mond lan. Yo pale de prezidan Ajantin, yo pale de prezidan Panama, yo pale de, medam e mesye, Repiblik Federal de Somalia, yon pakèt non. E ata menm Loni, yo mande pou pale plis sevè sou dosye sa k ap pase ann Ayiti a. Mezanmi, pa bliye, pita vè 4 è pral gen enfòmasyon. Rete konekte avèk nou e pou plis enfòmasyon pou pita. E selon, ebyen, minis yo Castillo li menm li di se viza pou yo bay Ayisyen yo. Li pa dakò koze ti kanè a.